Kòman nou ye? M vin reponn kesyon sa une fois pour toutes. Kesyon an se kisa l ye? Mwen jwenn plizyè moun ki ap viv Ayiti, ki ta renmen fè demand viza vizitè la, yo gen tout dokiman yo men sof relve bankè yo pap kapab jwenn li paske yo pa genyen yon kont an bank. Toutfwa ou gen yon fanmi w ki ap viv nenpòt kote li ye nan mond lan, sèlman kisa l bezwen genyen depi li kapab pwouve ke li genyen ase de kapasite finansyè pou l kapab sponsorize vwayaj la. M ap pran egzanp lan klè. Yon moun ki ap viv Ozetazini, li ta bezwen sponsorize w, l ap genyen pou li ekri yon lèt fòmèlman. Toutfwa moun nan pa kapab ekri l, mwen menm m ka ede li avèk sa. Li ekri lèt la fòmèlman, li di ke li dakò pou li sponsorize vwayaj ou ke w prale, ki ap fèt tèl lè, tèl lè, tèl lè, ke w ap gen pou w tounen tèl lè, tèl lè, tout depans ap sou kont li, l ap gen pou l mete enfòmasyon pa w ladan l, nimewo idantite w, l ap bezwen pou l mete nimewo idantite pa li, l ap bezwen tout lòt bagay yo, l ap bezwen yo. Tankou imèl li, nimewo telefòn pa l, pou si anbasad la ta ap eseye rantre an kontak ansanm avèk li lè w al nan randevou a pou yo kapab jwenn tout done li. Lèt sa a, l ap genyen pou l notarize l epi apostiye l. Si se te sou teritwa nasyonal lèt la t ap itilize, l pa t ap bezwen apostiye l. Men menm si w tande mo sa yo, se Ayiti pou notarize yon papye ou bezwen pakèt lajan. Li sèlman ap koute 20 dola ameriken. 20 dola ameriken pou kapab notarize li, apostiye l. Sèlman sa, w ap voye l ale nan biwo sekretè deta ameriken. Si yon moun nan Florida, se nan Tallahassee l ap voye l ale nan biwo a. Akoz sponsor a pa an Ayiti, l ap gen bezwen fè fotokopi lisans li, lisans kondwi li, osinon fotokopi rezidans li, youn ladan yo. L ap voye l ale tou pou li notarize l e apostiye l. Rezon ki fè li bezwen apostiye l paske li pral itilize entènasyonalman. Men sinon, li t ap sèlman notarize li. E avèk lèt sa yo, lè l fin fè lèt la ansanm avèk fotokopi pyès li, epi l ap genyen pou li al chèche 3 bank statement 3 dènye mwa yo lè lè prèske rive pou ale nan randevou a. Lè papye sa yo fin notarize yo apostiye, epi kounye a la ou pral, li prale, sponsor la menm ap voye papye sa yo ba ou swa pa yon moun ki prale Ayiti osinon l ap voye l pa DHL pou ou kapab jwenn li pou mete nan dokiman w pou al reprezante nan anbasad Brezil la ansanm avèk li. Si yon moun di w l ap pran paspò pou ou l pral met viza, mafya l ye, kopi, fotokopi viza l pral mete, fè atansyon. Yon moun k ap fè yon bagay serye pou ou, k ap ede w, l ap ede w a distans nenpòt kote l ye. L ap fè tout bagay pou ou, li sèlman konnen ke ou pa kapab manipile yon laptop byen osinon yon telefòn entèlijan pou kapab fè sa w gen pou fè a. Men ou pa oblije remèt moun lan paspò w. Avèk foto chak sa l gen bezwen, ou fè foto a, ou voye ba li pa telefòn pou l fè aplikasyon an pou ou. Se lè tout bagay fin nòmal, kounye a moun sa a, l ap di w, ou prè wi, mwen jwenn randevou a pou ou, men nimewo randevou, ale nan randevou viza a. Pa kite okenn moun k ap di w ba l paspò li pral met viza pou ou, se sou vòlè l kanpe ansanm avèk ou. Pridan.